Bonjour, bonsoir tout fanatik lemond teknoloji yo. Byenveni ankò nan nouvo tutoriel sa pou nou montre w kòman ou kapab mete WhatsApp an mod poz oubyen stok oubyen stope notifikasyon pou pa monte sou telefòn ou. Ebyen, mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou ap sipòte lemond teknoloji, mèsi pou jan nou akeyi inisyativ la e nou lanse yon challenge la ki se 500 pèso minit. 500 pèso minit, se konsa nou chwazi bay kado a pou mwa desanm la. 500 pèso minit pou moun ki fè plis, ki pataje videyo plis sou paj la. Nan tout videyo, ou menm ki pataje videyo plis, w ap gen 500 pèso minit. N ap verifye l epi n ap pran moun ki genyen an epi n ap voye 500 pèso minit lan pou li. Kit li te Ayiti, kit li te Repiblik Dominikèn, n ap toujou mete 500 pèso minit lan pou li. An nou derape. Nan, mèsi. E gen anpil moun ki ekri nou sou WhatsApp. Mèsi pou sa. Nou prale sou paramèt. Lè nou rive sou paramèt, n ap chache aplikasyon. Lè w fin jwenn aplikasyon, w ap chache, w ap chache, w ap chache WhatsApp. Lè w fin jwenn WhatsApp, w ap chache notifikasyon. Lè w fin jwenn notifikasyon, w ap klike sou sa. Ne jamais afficher les notifications de cette application. La, depi ou fin fè l konsa, ou fin aktive l konsa, n ap resevwa tout mesaj yo. Si w fè l konsa, la, ou p ap resevwa okenn mesaj. Ebyen, ou p ap resevwa okenn mesaj. Kite m montre w yon lòt bagay, yon lòt bagay nou twouve ki vrèman enpòtan ankò. Yon lòt vrèman ki twouve enpòtan. Ok, m ap pote l pou nou nan lòt videyo. Men se fason sa ou kapab stope WhatsApp ou, swa pou repoze oubyen ou kapab mete WhatsApp an mod de poz. Nou kapab mete WhatsApp an mod de poz. M espere nou tout konprann. M ap vin avèk yon lòt videyo pou m montre nou kòman nou kapab achive tout kontak nou yo. Tout kontak nou gen sou WhatsApp nou ekri ansanm avè yo. Pou lòt moun pa wè sa nou di avè yo. Men se sa. M di, se sa m montre nou. Sa se pou mete sou silans, aktive l. Sa se pou bloke, bloke l, ou debloke l la. Epi, sa w tande a, si w bezwen dòmi, w ap dòmi alèz. Si se yon antretrenè, si se yon moun ki toujou ap pale bagay sa yo. E menm jan tou, si w pral lakay ti boubout la, ou pa vle l vin sou kò l, si gen lòt moun k ap pale. Ou bloke notifikasyon yo, oubyen ou mete WhatsApp an mod de poz, epi sa w tande a, tout bagay ok. A la pwochèn pou yon lòt bèl videyo. E pa bliye challenge lan, se 500 pèso minit pou moun ki fè plis pataj videyo yo. Moun ki fè plis pataj videyo ap gen 500 minit sou telefòn li.